Ou pa ka di m ou Monreyal, li fè frèt, epi pou gen de fi avè w pou pa fè cho. Wè. On va faire le show. Atansyon, medam. Cho n ap pale a, kòman li rele? Jen and Jen's Show ki pase tou lè vandredi e madi 19 è sou ki chanèl? YouTube. Nou panse se cho m t ap pale a, e pa vre. Men de tout fason, pa gen pwoblèm. Cho sa a, se li k pi bon. Resevwa tout atis, resevwa tout grenn pèsonalite, paske tou senpleman e kareman, se medam sa yo k ap mennen nan Monreyal, Kanada. Medam, on va faire le show. Sante, a la sante. Mwen m ta pran l pou kont mwen wi la. Bon, dènyèman, w ap pale tou de lopital Ayiti. Pa gon bon lopital, lè w al nan peyi etranje. Bagay sa yo. Gen lopital pou chyen. M pa t vle di l, men kounya ou rete. Bon lopital Los Angeles ki ouvri 24 sou 24 pou chyen. Pou chyen. Wi, se vre. Lopital jeneral fèmen 24 sou 24 pou moun. Pou moun. Wè li m pa t vle di l, men wè li tonbe sou li pil. Lopital jeneral se kòm un centre d'euthanasie. Mo sa a vle di si w anvi tiye tèt ou, pote tèt ou la y ap tiye l pou ou. Lopital jeneral. Sa di. Kòm nou menm nou poko al Ayiti nan peryòd sa a, pou al lopital jeneral, sant lopital jeneral, Men se sa m tande. Sant kadav, sant moun ki vivan, ki poko genyen entèvansyon medsen ki fèt sou yo, avèk blesi, moun ki pran bal, moun ki fè aksidan. Anndan lopital la gen sant vyann kri. Epi nèg la di w, je suis le président, je suis le directeur général, je suis le ministre de la santé publique. Men sa w ap di la, anpil moun ki ale Ayiti dènyèman, anpil moun ki nan Ayiti, se yon sèl pawòl lan ke y ap repete. Se sa k fè tou, lè w t ap fè live sa, menm jan w wè m di w lan, sa k te make m, se lè w di Los Angeles gon lopital pou chyen. Pou chyen. E poutèt sa, wè m retounen sou sa. Paske anpil moun vrèman, si w moun sa fè lontan w pale, paske lopital jeneral ke moun te konnen an Ayiti an, mezanmi. Enben, lopital jeneral, se yon lopital, lopital te gen nan se yon lopital ki Bon, ban m di nou yon bagay. Gon lopital Ayiti ki rele lopital Lapè. Gen youn ki rele lopital Lespwa. Kote se rele non lopital yo? Lopital kominote ayisyèn. Gon lòt lopital ankò, ki jan l rele, ki jan l rele? Kouman ou ka konprann pou yon peyi. Lopital Kanapevè? Bon, Kanapevè, bon. Pou yon lopital rele lopital Lapè, sèl fason ou ka tande gen mo lapè a nan peyi a. Sèl fason ou tande gen espwa nan peyi a se nan yon lopital. E si w rive la, moun ap mouri maten, midi e swa, yo pa ekipe. Franchman, Ayiti se yon peyi a refè. Se Bondye ki pou di yon mo pou nou. Paske nou pap ka gen konsyans lan. Paske Lalmay aprè dezyèm gè mondyal, sa yo te fè yo menm, yo te just kite bagay gè a, yo al edike pèp la. Jounen jodi an, se yo ki fè BMW, se yo ki fè Mercedes Benz, yon pakèt vwati de luxe, se yo ki fè yo, si w rive an Almay, se youn nan gran peyi an Ewòp. Nou menm nou se premye pèp nwa ki endepandan jiska prezan. Nou pa ret nan seri. Non, kòm tou se pa t Ayisyen ki fè endepandans lan. Paske m pa ka konprann ke nou te rive sou tè sa, yon bann Afriken vin la pou yo di se Ayisyen. Nou Ayisyen aprè kèlke tan la, ki sot pase la yo. Paske nan lè n rive a, lè n fè endepandans lan, Ayisyen n te ye? Afriken te ye. Afriken te ye. Se yon gwoup Afriken ki te fè endepandans lan. Donk Ayiti poko endepandan. Ayiti petèt endepandan de manyè e, pa, ki jan m ta ka, m pa konn ki mo m ta ka jwenn, men kòmsi teritwa w lan lib, li pa okipe. Men sèvèl nou okipe. Jan n ap manje okipe. Jan n ap abiye okipe. Kouman jan n ap panse okipe. Si w pase Ayiti, moun nan poko janm fè paspò yon jou nan vi l non. Men w wè l chita pou w wè se yon moun kòmsi ou wè l anvi pati. Ou wè men pale avè l ou wè l anvi pati. Paske la pa peyi l, e pa la, sa pa pou li. Se menm jan tou politisyen yo fè. Nèg la met tout pitit li lekòl aletranje, pa gen pwoblèm paske fòk timoun yo soti deyò pou yo al lekòl, pou yo retounen vin mete sèvo yo o sèvis peyi an. Men si pa gen lopital, lè nèg la ap malad, ki kote li pral lopital? Li pral lopital aletranje, Santo Domingo, Miami. Donk li pa gen enterè nan peyi an. Donk madanm pitit tout aletranje, epi nèg la chak, mwen menm gen yon epòk m te konn pati chak vandredi, m antre chak dimanch. Ou toujou wè menm gwoup moun yo nan avyon an. Menm gwoup moun yo, politisyen, òm dafè. Yo tout toujou nan avyon an, tout vandredi aprè midi, lendi maten. On lè m di kèt men, poukisa moun sa yo toujou, m toujou wè menm zye yo? Se m vin rann mwen kont ke moun yo vwayaje chak vandredi pou lendi maten. Men mwen menm m pa vwayaje menm jan avè m vwayaje paske m pral anime, paske m pral dis, paske m pral dat. Men yo toujou nan avyon an. Lè a gon ti bèg nan do l, li tou pase l bagay. Gen ladan lè w vwayaje avè yo, yo pa tcheke menm kote avè w. Politisyen, wi. Yo gen lòt paspò, yo gen bagay. Ayiti s on peyi, franchman, s on kou pou m pran. Men, ok, men, pandan w ap di sa, èske w panse ke si Ayiti ta sou tutèl, li t ap mye jere? Èske w wè tou se sa ki ta solisyon peyi an? Pou peyi an ta sou tutèl? Bon, e nou sou tutèl deja. M sot di w li deja wi. Ou okipe tout jan nan, ou okipe. Wi men bon grenn tutèl lan, ou konnen kisa m vle di. Yo di se yon eta souvren, nou libète, egalite, fratènite, Repiblik Dayiti. Repiblik Dayiti, Sendomeng menm di w Dye, patri, tèl bagay. Ayiti li menm menm, tutèl la, nou sou li deja. Paske m di w sa deja, w ap pase yon Ayisyen ki poko janm pase devan imigrasyon pou l al fè yon paspò, epi w annik gade l, ou di, ou wè l fè konsa, kilè m ap pati? Li poko gen paspò non. Li pa konn nan ki peyi li prale. Donk ou pa lakay ou. Men l gentan ap kalkile. Wi, l ap kalkile kilè l pati, kilè l pral Chili, kilè l pral Brezil, kilè l pral Etazini. Donk kou lè y ap vwayaje, moun nan di, lè poko pati ou rete. Nou bezwen lè m tounen pou m vin fè gadyen lakay nou. Wi men, bon gade, pandan ou wè pandan ou pa reponn kesyon m nan, paske m mande w èske ou menm ou panse ke Ayiti ta sipoze sou tutèl? M pa kwè sa. Si se sa, si se sa, ebyen nou pa Ayisyen ankò. M panse ke. Wi men anpil moun di konsa ke yo bay peyi an pou yo jere l paske fason peyi an ap jere. Non men moun k ap di sa, moun k ap di sa yo tou, pa bliye nou fon, menm si se pa t Ayisyen ki fè l, men nou fon goumen. Nou gon drapo, nou gon istwa. Donk jounen jodi a la. Wi men ou fèk di konsa drapo an, anyen li pa itil nou anyen. Wi li pa itil nou anyen. Non men se vre, bon ou sot di l, se poutèt sa. Drapo a desann, desann. Epi si w rive Ayiti tou, pa gon grenn drapo pwòp. Tout chire, tout fin blaze devan, devan, devan. Tout drapo fin chire. Bon m ta renmen, se nanm peyi a. Drapo e nanm peyi a wi. Tout drapo chire. E kè peyi a. Tout drapo, pa gon, pa gon, mwen menm Etazini. Se bagay m gade, te gen yon senatè ki te mouri, yo met tout drapo a demi ma. Tout drapo tou nèf! M pa vle moun di m pa fè konparezon sa, fò w fè l paske drapo se nanm peyi a. Se li menm ki di ke ou rele Ayiti, ou gen tèl kilti, ou gen tèl bagay. Ou konprann? Se li menm ki defini kisa w ye. Donk kouman w ka imajine w gen yon drapo epi. Men Rigolo gen anpil moun ki di konsa ke Pèp la ap kouri dèyè Jovenel, y ap di Jovenel ale, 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 nou pa vle w. Men gen moun ki di, bon, lè nou di l ale an, sa k ap vini an, èske l ap fè mye? Vòlè pi rèd. Vòlè. E pwoblèm nan sa wi. Paske se yon kòfrefò gen lè ki ouvri epi tout moun ap pran. Vòlè pi rèd. Ayiti, tout nèg k ap ki bezwen pouvwa e de vòlè yo ye. Enben sa Ou wè jou gon tribinal serye. Yon tribinal entènasyonal oubyen gen yon jistis k ap aji selon sa konstitisyon an di ann Ayiti, nèg isi pa t ap vòlè. Tout pi fò e vòlè. Mwen m ta renmen, yo ta renmen montre m yon politisyen la ki pral ranplase Jovenel. Kòmsi yon nèg ki bon, ki di bon wi on va faire ci, on va faire ça. M ta renmen wè l. M ta renmen wè l epi pou m di visye, vòlè! Bare vòlè! Bare vòlè, bare vòlè. Mwen m ap di l sou paj Facebook mwen. Kòman w ta fè vin di yo kisa w pral fè? Bon sistèm pouri. Tout bagay pouri ladan sa w pral ka fè. Son peyi pou yo refè wi. Sa e pa manti non bagay sa wap di an. Bon pandan nap pale de afè jistis lan Rigolo. Bon kòm nou aswa la 3 sitwayen kap pale de bagay peyi yo paske peyi an malad. Nap pale de tout Peyi a pa malad. Li pa malad? Peyi a fè kansè. An bon. Enben kansè son maladi li ye. Wi kansè son maladi men son maladi enkirab. Se sa la m ta pral di w. Paske kansè son maladi ki enkirab. Alò la se kòmsi ke ou tou di Ayiti. Pa gen pa gen ankenn solisyon pou Ayiti menm. Jamè. M pa wè l, m pa wè l. Menm mwen tou m pa wè l. Paske ou imajine yon peyi, 60 pousan Ayisyen an Ayiti ap viv avèk mwen de 2 dola pa jou. Kounye a la, ou gen yon peyi, manje s on liks. Dòmi s on liks. Si w gen yon ti machin ann Ayiti, yon ti jèn fi, yon ti jèn gason ki tout bon pote. Dayè se pèp ki pale tèt li mal plis. Ou konprann Ayisyen pale tèt yo mal anpil. Wi men se tout kote. Non se tout kote Ayisyen fè l. Ok men kounye a w imajine w ou yon peyi ki sal, tout majistra Pòtoprens son pakèt nèg kòmsi m pa konprann si se leta k pa ede leta santral oubyen si yo k pa pwòp. Yon peyi sal pa gen anyen k ap mache, epi w pran yon manifestasyon pandan 8 jou yon peyi ap kraze. Yon ekonomi ap fè bak, ki kote l prale? Gen moun ki gen afè yo pèdi la ki tou kite peyi a. Gen moun ki p ap envesti ankò, paske yo di, si w rive Ayiti w ap sezi wi, tout makèt, se la pwogram nan ye, se sèl lè w ka al wè de twa grenn moun wi. E tout makèt sa yo, mi yo moute menm wotè wi, paske w konnen de manifestasyon pase l ap kraze l. Pandansetan nan lòt peyi, ou wè se vitre ki fè bagay yo bèl. Ou konprann, se w ap gade yon store, w ap gade tout bagay yo anndan. Ayiti ou ta al fè sa? Si w ta fè l, fò w ta met 25 zonbi kanpe la, depi yo voye wòch, menm moun nan tou ret kanpe. M pa wè kote Ayiti pral soti nan pwoblèm li ye a. Menm si konsyans lan ta anime don lòt bagay, men m pa wè l, m pa wè kòman. Paske Ayisyen dwòl, Ayisyen pa renmen tèt yo, yo pa renmen Ayisyen parèy yo, Ayisyen just, I don't know. Rigolo, pandan ke w ap pa, talè m ta pral poze kesyon an, men kòm e pale n ap pale, n ap pale de jistis, n ap pale de tout bagay nan peyi an ki ta sipoze nòmal tankou tout lòt peyi. Men resaman, te gen yon pale anpil sou Maire de Tabarre lan, Nice Simon. Yo te di mari l te bat li, li te di l tou sou rezo sosyo. Li pran kèk, li te pran kèk bon jan frap vrèman. Kounye an la, dènyèman mesye an fè yon konferans de près, bay yo jan l pase a. Alò, e pa an Ayiti sèlman ou ka wè sa? Pou yon gason bat yon fi epi l fè konferans de près. Se sa m ap di w lan la. Se pou fè konferans de près pandan lajistis Kote jistis lan ye la Rigolo? Kisa w panse de bagay sa? Antanke gason epi bon sitwayen k ap viv nan peyi a, kòman w wè bagay sa? Mwen menm depi yon gason leve men sou fi, ou pa gason ankò. Ou pa papa ankò, ou pa anyen ankò, ou se yon kriminèl. Se pa paske ou pa ka leve men an non, paske gen moun ki tèlman aji avèk emosyon, li ka gentan fè yon, li ka gentan, ah, ou konprann? Men aprè sa li santi, men lè w bay moun yon premye kou, yon dezyèm kou, yon twazyèm kou, se yon kriminèl ou ye. Paske yon fi, kèlkeswa sa fi a fè w, gen betiz ou pa menm ka di l, fòk ou ta leve men sou li. Donk, nèg la gen, nèg la li byen avèk anpil chèf, li gen pouvwa, li gen dwa pa, li gen dwa pa ka al devan lajistis, se sa ke m panse. Men ni Simon tou, se majistra, donk li vin parèt yon wont pou li. Wi, se sa, egzakteman. Ou konprann, se yon wont li ye pou li, se yon bèl aktris, se yon bèl fi, trè janti, trè akeyant, tou sa, men de tout lè fason, Nice ap jere, epi Leona ap jere. Se peyi a, e sa k peyi a? Men sa w panse, Jane, pil medam yo ki t ap kòmsi di kò a, misye te, misye byen bat li, bagay sa yo y ap pran pou li. Men kote bagay sa prale? Egzakteman, paske sa li pa bèl. Se medam ki te nan konferans yo. Wi. Oh wi, paske nou te, videyo sa Men depi w wè sa, yo pa fi, e pa fi yo ye. Paske doulè yon fanm se pou tout fanm. M pa kwè ke ou ta ka di yo byen bat. Ou ta ka di bon mezanmi, nou konprann kijan Leona fè frape fi a, nou menm konprann, men si w di li byen bat, kèlkeswa kondisyon sa Leona pran kou. Wi, sa wi. Mwen bagay sa m pa bezwen pale de li. Se li konplike. Ou konprann, men pa kont se grav. Ayiti Ki fè nou poze w kesyon, e paske n ap pale de jistis, epi pa rapò a sa k pase an Ayiti pa gen jistis. Egzakteman. An Ayiti pa gen jistis. Gon gwo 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 malabou, gwo kanal fatra ki nan do teyat nasyonal la. Bon se la sa, e asandan pral vin paske ou fè plizyè foto chak kote ou rive avèk bale nan Dèlma, Kafou. Yo rele sa vyolans senbolik sou konsyans moun ki la yo, ki ta sipoze bay rezilta yo. Pil fatra sa yo Men gon majistra ki pale avè m, majistra Kafou a, li di m ke kote m fè foto a e pa Kafou. Majistra! E mwen k Junior Rigolo a wi. E mwen k journaliste ki pi ekilibre nan sa map fè a wi, Maestra Jus de droit. Oh. Lè yo di m se pa kafou, wap pale m de delimitasyon, sa vle di ke m pa konn limit kafou ak gresye. Sa vle di Maestra Jus de droit, kafou pa sal. Banm ri w. Li pa sal. Tout maestra yo zanmi m. Jus de droit e vye patnè m. Youri, maestra Pòtoprens lan e bon zanmi m. Ni Simon zanmi m. M konn pale a maestra Jeudi. Maestra Petyonvile zanmi m. Men, m bezwen konnen kiyès ki responsab fatra yo. Èske se SMCRS ki pa fè travay li? Èske se lameri ki sanble fatra yo pou SMCRS ranmase l pa ranmase? Èske leta santral pa mete lajan disponib nan ministè ki la jisteman ki kwafe meri yo, yo pa ba, kòb la pa rive nan meri yo, oubyen se majistra yo ki gen tanperaman koupyon, ki gen tanperaman ti bèt ki renmen benyen nan labou an. Je ne sais pas. Ou pa konprann? Li pa posib. Mwen m plis kwè ke se leta ki pa fè travay li. Paske si se te yon grenn meri ki te sal, m ta ka, anfen si se te yon grenn komin ki te sal, m ta di se meri ki pa fè travay li. Men pa kont, Wilson Jeudi fè dè zefò. Li fè dè zefò, se vrè ke anwo Dèlma pwòp, anba Dèlma sal, men kanmenm, si w rive Dèlma, se youn nan kote w ka viv. Donk, gon bagay ki fèt. Mwen menm, si yon moun fache pou sa, ou a tèt ou pou al fache, paske se pa mwen ki fè lari a sal, se yon travay jounalistik ke m fè, se yon repòtaj foto li ye. Mwen abiye tou de blan pou m montre ke men kòman n ta sipoze ye, blan senbolize la pwòpte, epi m fè foto a bò fatra, epi m ba yo bèl koulè, m fè yo, ou konprann, bèl filtè. Epi lè fini m wè avèk yon bèl bale. Wi, bale m kenbe nan men m, m ap bagay. Moun yo p ap anvi gade fatra ankò paske blan yo wè a e ou menm y ap anvi Wi, non, fò pote kiryozite a. Se yon jounen m pran pou m fè l, pou m demontre jan peyi an sal, lòt la di m ke, o wi, se pa t Kafou, donk Kafou pa t sal, Kafou pa t dis, Kafou pa t dat. Lè m rive la, m pral fè yon ti bagay pou blakawout la. M pa konn kijan m ap fè l, men m ap reflechi, ou konprann? Paske li inadmisib pou w fonksyone nan yon sosyete konsa. Mwen menm, mwen bay majistra yo benefis di dout, se ke leta santral pa fè travay li, kòb pa rive nan meri yo pou demontre sa k fèt. Men pèp ayisyen tou, on ti jan renmen lage fatra atè. Pèp ayisyen pa janm, ou retire fatra yo. Kounye a la, inèdtan aprè, menm kote a plen fatra. Yo abitye avè l, e pa fòt yo. Fatra tankou se yon politik ke li ye. Donk, majistra yo, nou gen benefis di dout, men kanmenm tou fòk nou gen de lwa pou ki fè moun yo peye amand, mete yo nan prizon. Paske fatra depi l nan yon sosyete, premye sa l fè, e maladi l bay. E maladi a depi w genyen l, pitit pèp la, wi, vwala. Se sa. Men kòman, avèk sa k ap pase Ayiti an la, m konnen ou gen pou tounen Ayiti nan kèlke jou la. Kòman w ap reflechi retou sa? Oh non, bon se la m ap viv. Non, e pa paske la w ap viv. Tout sa m posede se Ayiti. Manman m, ti sè m, vye djin mwen, vye mayo m. Wi, men, bèl ti apatman m, bèl ti machin mwen, tout sa Ayiti wi. M konprann, men sa ke Jèn vle di, se ke pou jan w te kite peyi an avan w pati, kounye a w pral rantre, wi, ou wè foto, ou wè videyo, yo voye bagay ba ou, men kounye a lè w pral rantre nan peyi an, kounye a w pral wè l avèk de zye w, se yon lòt bagay. M ap rantre avèk yon santiman fòk li ale. Ou konprann? Wi. Ou konprann? Sa vle di sa pa di anyen, ou jis konnen fòk ou rantre. Non, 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 se sa. M ap rantre avèk yon santiman fòk li ale. Fòk li ale. Ah, ok. Ah, ok, ok, bon. Oh, oh, ou te lwen machè. Ou te lwen. Men kounye a la Rigolo, bon, aswè a la nou tèlman gen kèlke kesyon pou ou ki tèlman enpòtan. Alò, nou konnen manman w te malad dènyèman. Alò, nou wè manman w vrèman ap byen pase nan moman. Bondye fè gras, tout bagay byen pase. Men li anpite, li anpite de yon pye. Wi, egzakteman. Alò, pale nou yon ti pe de operasyon sa. Tout bagay te byen pase? Tout bagay byen pase, men se yon gwo, yon gwo dosye wi. Gwo dosye. Lè mwen m fin, m te fè yon videyo avèk manman m. M mete manman m fè l ap pale bagay sa yo, men m pa parèt nan videyo a paske zye m anfle. E lè sa, lè sa m met yon linèt nwa pou manman m pa wè zye m, manman m se moun, se yon sèl pitit gason li, men anpil, anpil nan tèt manman m, e mwen, se mwen, se mwen, kòmsi nan tèt manman m bagay la sou latè a e mwen menm. Paske li renmen m anpil, anpil. Epi m ap ba l kouraj, bagay sa yo. Epi, franchman, yo koupe pye a. Li te soufri yon maladi ki rele artériopathe, sètadi artè yo bouche, sikilasyon sangin pa fèt, donk, depi san pa sikile, pye an vin nwa. Li vin, vwala, li vin nwa, li te ble, apre sa li vin nwa, apre sa, yo koupe l. Men, mwen menm m te panse operasyon t ap fèt, manman m t ap mouri. Men m wè l ret la, li kòmanse kòrèk. Men nou tout la ansanm avèk tout ti sè m yo, mwen menm, n ap ba l. Ou konprann? Men chak tan l rete, ou santi bagay la pa fin oke paske lè moun nan pa ka leve mache, se, ou konprann? Men mwen menm, mwen fè tout sa k posib pou manman m santi ke l ap fonksyone yon jan, ou konprann? M achte chèz pou li, e m achte beki, m achte bagay, ti sè m yo fè tout kalite bagay, lè l pral panse se bèl rad li, bèl bagay, mete l nan bèl machin, ap klimatize, tande bèl mizik evanjelik lè l prale. Konsa m ap eseye mete l nan yon anbyans, ou konn se granmoun kanmenm, men se di paske mwen menm m konn annik kouche san nan m ap reflechi a bagay la, m di kèt! Ou kwè e manman m vre? E pa madanm Chèlbè la ankò non. Se yon pwoblèm. Men, m panse ke l ap viv kèlke jou toujou, epi nou la, n ap ankadre l, ou konprann? Men bagay yo konplike. Bagay yo konplike, wi, men èske doktè di konsa ke kanmenm, malgre, paske dèfwa, yo konn koupe pye an, epi lè fini bagay lan konn pwopaje. Se nan sans sa. Èske yo wè sa? M ta swete ke non. Li se pye dwat la yo koupe. Epi kounye a la, doktè a fè trètman nan pye goch la. Men si li pa t koupe pye a, li t ap mouri paske se senti li t ap al atake. Sa w di a, sa w di a li egziste. Men sof ke mwen menm gon bagay ki rele doulè fantom. Tankou gen yon bagay la rete byen pwòch la, li di se pye a, men pye a ap fè l mal, li santi pye a anba kabann nan. Men depi avan operasyon an, doktè a te di nou sa ap rive paske l ap toujou santi doulè a menm si doulè a pa la. Se nan tèt li ye. Wi, nan tèt li ye, nan tèt li ye. Donk, se sa, men apre sa, lè m vini, m ba l règ blag la, pale. Wi, si m pote yon 500 dola pou li, m chanje l, m mete l an 5 dola ayisyen, 10 dola. M fè l parèt anpil. Epi, ou konnen l pa pral regle l. Li tou pran l, li gade, li di, oh, tout kòb sa a, sa yo, se terapi, ou konprann? Wi, se vre. Li fil yon lòt bagay, m vini m fè foto la. Dènyèman m fè yon foto, epi m vini m devlope foto a. Men gwosè! Epi m mete l nan chanm nan, l ap gad foto a, li di, mesye, bèl foto a, bèl bagay. Men malerezman, ti sè m nan pran foto a, l al Okap avè l. M ap refè, m ap redevlope l, m ap fè l yon lòt. Ou konprann? Donk, se tout sa, epi l bezwen radyo, televizyon, ou mete yo la pou li. Bon. Ou mete l alèz. Wi, mete l alèz. Epi ti sè m yo tou, yo fè anpil bagay pou li tou. Ou konprann? Yo, yo, yo. Wi, se nou menm ki pou ankadre l, ki pou vrèman jere li. Bon, m konnen ke pou le moman ou kòm pran petèt yon poz, m pa konn kisa l ye de pi lwen ke zye. Men m konnen ke ou sipoze rekòmanse, bon, aprè kanaval, malgre ke bon, nou poko menm konnen si ap gen kanaval. Non, men fò figi nèg yo ta di anpil. Paske mwen menm, mwen menm chak jou, se sa la m ap poze tèt mwen, m ap poze tèt mwen kesyon, èske ap genyen kanaval? Non, ou pa menm bezwen poze tèt ou kesyon. 190 milyon e pik pou fè moun danse, pandan ke lopital jeneral pa gen sewòm, pa gen twal gaz, pa gen piki. E vwala, pa menm gen manje. Mwen menm mwen te fè yon pòs, m te di, mwen pa nan kanaval. Donk aba kanaval. Wi, m te wè pòs sa. Nou pa nan afè kanaval. Si yon nèg vle fè l, pou fè bagay politik ou, pou al koz plis moun mouri sou Channmas lan, degaje nou fè kanaval. Men m konnen, sa k ap pase nan peyi an la, kanaval la pa, li pa oblije. Li ka fèt lòt ane. Wi, se vre. E sitou gon polemik nan kesyon kanaval sa. Paske ta pral fèl Gonayiv, Youri se Gonayiv, lòt nèg yo, lè lòt nèg yo, gran toryen yo di se Okay yo prale yo menm. Se pa ti pwoblèm non. Gwo pwoblèm. Yon peyi divize. Se yon peyi. Anndan yon sèl ti peyi, Si w ka wè yon peyi, si w ka wè yon peyi, chak moun gen kouran pa w lakay ou, m pa bezwen di w. Ou gen jeneratris pa w, ou gen envètè pa w, epi ok ou gen kouran. Pano solè. Wi, tout afè w. Epi men lè edh la bay pa l la. Ou wè se yon peyi pwoblèm. Men pandan se tan, m wè ou afiche yon post ke bon, ou di tout moun yo rete branche paske bagay yo pral chanje nan pi lwen ke zye. Kisa k pral chanje? Paske m di ke pandan y ap tann farinay, mwen se inondasyon m ap pote. Ou pa konn wè lè w wè yon ti lapli pral tonbe, tout moun ap tann yon ti farinay ap tonbe, lè w gade w wè se yon gwo dlo k vini. Kisa l ye? Chak kanaval m toujou pran poz la. Paske Karayib toujou an dirèk e dimanch pou kanavalès yo e Channmas. Donk, le fè ke m p ap ka fè emisyon dimanch, donk m pran poz pou aprè kanaval. Men chak sezon m toujou pote de chanjman. Donk se chanjman ki inovasyon an. Men w pral gade pou wè lè l ap vini. Wi, n ap pran sipriz la. Se pa grand choz, men se de ti bagay ki pral, ou konprann, pou fè show a. Alò ki vle di rete branche? Wi, ret branche sa l ye. Ok. Alò Rigolo, bon. Jan w ranje kò w la. M ap ranje kò m menm anfas ou pou m kapab byen pale w, paske sa m pral di a enpòtan. Ok. Fanatik yo, si nou wè m konsa, donk dezole, paske fò m byen pale avèk atis lan. Wi. Gade m non. M ap gade w. Rigolo. Yeah. Daprè ou menm, sa k ap pase Ayiti an la. Mezanmi, e politik ou vin fè nèt. Bon, bon, e pa fòt mwen. Ale non. Sa k ap pase Ayiti an la, bon, ou konnen dosye Petro Caribe sa a, l ap vale teren. Èske w panse kòb sa a n ap rejwenn li? Èske w panse tou y ap met anpil moun une bonne fois pour toutes anba kòd pou kòb sa a? Ou wè si nou pa jwenn kòb sa a? Ayiti tonbe nan mizè ki pi rèd la. Se yon ti gwoup moun ki met ansanm ki vòlè kòb la. Men kòb la poko fin depanse. Se 3,8 milya de dola wi. Milya wi. Donk kòman ou ta fè fin depanse a? Menm si ou ta, bon, menm si ou ta achte 100 mil kay a 500 mil dola ameriken. Kontwole pou wè. Kòb la poko fini. Konbyen biyè davyon pou nèg ta achte pou kòb la ta fini? Konbyen kay ou ta achte aletranje? E aletranje ou pa ka fè nenpòt envestisman, paske fò w bay pwovnans de fon. Donk, anpil nan kòb la la. Men pifò vòlè yo la tou. Mwen daprè mwen menm, e kòb Petro Caribe a se yon kòb fòk Ayiti jwenn li bak. Fòk li jwenn li bak. E sesi fè fòk gen de moun ki al nan prizon. Prizon sa se de prizon pou fèt pou nèg yo menm. Ou konprann? Paske ou pa ka alèz nan vòlè epi ou di wi m se vòlè epi lajistis ap gade w. Donk m panse Petro Caribe se yonn nan, se li ki mete prezidan Jovenel nan pwoblèm sa la. Wi, se yon kesyon de Petro Challenger, nèg yo di fòk jwenn kòb la, fòk, sektè demokratik, tout bagay vin melanje anpil epi w wè tèt prezidan vin pi piti, epi dans sa petite tête, pa gen moun ki konn sa k ap pase. Dans sa petite tête là. Wè, dans sa petite tête là. Personne ne sait rien. Jodi a se kebekwa. Fransè yo menm di w konsa. Fransè yo menm di w, dans sa petite crâne de merde là. Oh, c'est vrai. Dans sa petite crâne de merde là. Ouais. Ça, ce sont les Français. Ce sont les Français. De France. Voilà, donk Petrocaribe se vrèman yon lajan ki sipoze retounen nan kès al nan trezò piblik pou retounen o sèvis pèp la. Apwouve. A raple ke vrè Leta a, pèp ayisyen pa gen Leta la. Apwouve. Donk m panse se sa ke l ye. E si nèg yo pa vle remèt lajan an, Apwouve. Mezanmi. Si yo pa vle remèt li, bon sa, se si y ap jwenn lajan. Non men kòb la la. Nou konnen kòb la la, men pou magouy k ap fèt la. Nèg ki pa ka bay rès kòb la, y ap mete yo nan prizon. Nan prizon. Wi. Ou pral nan prizon paske kanmenm, gon bagay, fòk gon bagay. An nou swiv. Wi, n ap swiv. Jane sa nan men w, m lage sa nan men w. Pito nou swiv. Bon, Jane lage sa nan men w. Men non. M lage l nan men w, Jane. Degaje w. Ou konnen lè w te vin dènye fwa, Ok. nou potko gen jwèt sa. Vwala, se sa k fè m di nou nan show m nan, gen inondasyon, sa vle di m chanje. Ah, vwala. Se sa, sa gen de chanjman la tou. Egzakteman. Men ou menm, chanjman pa w lan gen lè, antouka, m ap swiv. Nou poko wè l, men n ap tann. Se yon chanjman ki, ou konprann. Ok. Wi, sa sa ye li menm. Sa, se yon ti jwèt, se ke ou pral chwazi yon kesyon. E lè w chwazi kesyon an, Men, se une question à la fois, men pou yon total de 3 kesyon. Chak kesyon ou chwazi, fòk ou li l à haute voix, e lè fini fòk ou reponn. Pa gen pase akote. Alò, ki vle di fòk ou bay verite. Non, nèg la se yon nèg ki kare, m pa kwè l pral nan pase akote. Yo mete l la. Non, non, m ap mete l. Se yon sèl papye m ap pran? 3 papye. 3, men 1 à la fois. Wi, 1 à la fois. Alò, kòmanse avèk premye a. Oh, ou pa menm brase l anpil. Dat n ap brase l la, Jane, ba nou chans, ba nou chans. Non, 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 non. Li kenbe menm sa l te pran, epi l ap souke. Ok, ok. Enben, nou konn repons yo deja. Non, men non. Nou konn kesyon yo deja. Men non, men non. 1. Sa w benyen leve l wotè sa a la a? Kiyès ki ekri l? Poukwa? Oh oh! Ou pa benyen konnen, jis li. Kisa k deja rive w nan vi w ki mete w mal alèz, ki fè w regrèt tou? Ki fè w regrèt tout bagay. Ki fè w regrèt tout bagay. Bon, petèt kòmsi ou gen dwa la nan pami, ou nan yon sosyete la, epi ou pa ka deplase. Si pou deplase, w ap kraze bagay moun yo, epi kòm fòk ou ret chita, ou oblije lage l, epi ou regrèt ou te lage l. Kisa? Wi. Non, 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 non. Fòk ou pale yon sèl grenn bagay ki te tèlman make w ki fè w rete pou di Se ou, wi, bagay. Yon reyinyon m t ale, epi kounye a la, m manje yon sòs pwa blan, epi sòs pwa blan an gonfle m, epi m pa t ka leve kite reyinyon paske se te yon bagay enpòtan, epi gen yon gaz kabonik ki rive, epi m lage l. E m regrèt m te lage l paske m pa t gen dwa lage l. Men, kòm m pa ka mouri pou bèl figi moun yo, m lage l. Ou lage l, ou fini. Se sa, pati pou dezyèm. M pati pou yon dezyèm. Li fout bale wi. Non men, li te mete m mal alèz wi. Sa a se si yon nèg, yon fanm. Si yon nèg oubyen yon fi. Si yon nèg oubyen yon fi. Si yon nèg oubyen yon fi kenbe w ak yon lòt. Non. Ok, sa vle di si yon fi. Ban m li l pou ou, ban m li l pou ou. Ok, li l pou mwen, li l pou mwen. Ban m li l. Si nèg ou, ou fanm ou kenbe w. Lè nou di nèg ou, sa se va vle di si se yon fi ki te pran kesyon. Wi, la si se fanm mwen. Si nèg ou, ou fanm ou kenbe w ak yon lòt nèg, oubyen yon lòt fanm, sou vant ou. Kisa w ap fè? Sa vle di si mennaj ou kenbe yon fanm ou sou vant yon fanm kisa w ap fè, ki reyaksyon w? Enposib. Paske an nou di ke ou pral nan relasyon avèk yon moun. E de kote. Lakay ou, bon, plizyè kote. Lakay ou, nan machin, nan otèl. Ok. Fò w konnen fò pòt machin nan fèmen. Donk si machin nan pa tente, ou p ap ka fè l nan vit la pou y ap gade w. Dezyèmman, lakay ou fò pòt ou fèmen. Nan otèl la fò otèl la fèmen. Enposib. Kounye a, si yon moun gen neglijans nan nivo sa pou yo kenbe w. L al fè l anndan lakay li. Wi, yo kenbe w. W ap konn sa pou fè. Men m panse sa se, sa t ap san pidè anpil. Non, men ou menm, kijan ou menm ou t ap reyaji? Si sa ta rive w, ou konn lavi, epi mennaj ou si mennaj mwen ta kenbe m. Egzakteman. Ki, wi. Bon, sa sa m ka di, si m ap twonpe mennaj mwen avèk yon fi, konnen fi sa ka madanm mwen tou. M tou garanti ke fi k vin kenbe m nan, se li m ap kite. Sa m avè l la, li avè m ap rete. Bon. Oh! E pou fè oh, wi, mwen chwa nèg la. Tande, poukisa sa avè l m ap rete? Se e li k pral pran jouman an, se mwen, e mwen, e nou de a k pral pran kout sandal. Sa pa vle di ke li menm l ap rete avè w pou otan aprè. Non men li m ap chwazi. Lòt la, paske depi gen sitiyasyon ou tonbe nan yon relasyon, ou pa ka rete a moun nan ankò. Kòmsi m ta avè w la. Li pa t fè w konfyans ankò. Non, ditou, tout bagay fin ale. Donk, m prefere ret avèk sa. Paske sa kanmenm yo kenbe m avè l la, li t ap konnen m te gen mennaj. M pati pou twazyèm kesyon. Se sa wi. Misye, misye, non, men si l konnen w gen mennaj, pou ki rezon ou pa ka avè l? Sof ke fò w di l ou p ap gen lòt mennaj. Se paske lòt la te gen pwoblèm, ou pa konprann? Sa chire. Sa gen lè chire. Te m pran lòt. Bon, kòm ou poko gade l, ou mèt pran lòt, ou mèt pran lòt. Sa chire wi, Jen, fò pran jan. Ah, e Jen ki ekri yo. Jen ki ekri yo. M santi m ta, Jen ki ekri yo. M santi m ta reponn. Sa yo menm wi, Jen ki te. M santi m ta reponn tout kesyon yo. E twa. E twa. Èske ou deja fè on tripatwa? Wi, sa wi. Wi, sa vle di on threesome. Wi, threesome. Threesome. Bon, mwen menm, mwen menm, Tankou anglè a di. Pou ki rezon m pa janm fè bagay konsa? Se paske m estime ke fi gen twòp valè, epi pou pran yo, pou ap chozifye yo. Se kòmsi w pran de fi met ansanm la, epi pou plezi sèl, pou tankou se yon wa, epoutan w ap pase tèt ou nan tenten. Men pa kont, gen de movie moun konn ap gade, gen de bagay ou konn wè yo fè l. Ou konprann, men pa rapò a kote m soti legliz and stuff, m chwazi pa fè l. M santi m mal, ban m pran katriyèm. Bagay la bon pou ou aswè a. Wi, ban m pran katriyèm paske kesyon sa a. Moun yo tande wi. Yo tande. Wi non men. Li bay verite. Non, se chak moun, chacun a sa vérité. Humm ah chacun a sa vérité. Non se sa lavi ye. Ou panse pa gen verite k verite e verite k ka verifye. Kisa k deja rive w nan vi w ki te mete w malalèz, ki fè w regrèt? Ou wè m pran menm kesyon an. Menm kesyon an. Sa vle di ke. An pase m te sot mete yo. Oh Jen, sa w fè la? Non men m te gentan mete yo li al pran katriyèm. Men sa vle di katriyèm, se eksprè m fè, mwen pran menm. Non men m pa pran twazyèm. Se eksprè, si w mete sa w ap reprann menm nan ankò. Non non pran sa pito, paske w te wè sa deja oh oh. Gade Bon wè la li vin la, se 3 kesyon li menm ou wè l pase li pran 4. Premye moun ki pran on ti degi. Paske yo pa vle tonbe sou bagay yo pap ka reponn. Mwen m ta renmen jwenn li mwen menm. Èske sa rive w deja ou soti on swa, m pa soti lannwit vrèman, a yon moun e ou gen feeling pou li epi ou kouche avè l nan menm sware a? Wi, lè m te gen 16, 17 an, lè m te konn fè ti soti bagay sa yo. Ou konprann men moun, e pa yon moun ou wè pou la premyè fwa non, moun te konn wè deja wi. Non, e pa sa, sa yo di w on moun, fòk ou reponn li jan w wè ou li l lan la. Non, sa poko janm rive m. Pa egzanp la pandan w Rigolo la, ou nan vwayaj tout tan. Okontrè se lè sa, lè sa pou pridan wi. Non, ok, ki vle di la, ou isit, ou Monreyal oubyen pandan ou an Bèljik an la, ou rankontre yon moun, nou pran yon vè. Non, pou egzanp wi, epi nou al manje oubyen nou pran yon vè epi aprè feeling pase. Non, m pa renmen sa. Bagay sa yo pa janm rive w. Non, dayè m pa tout. Yo rele yo one night stand. Wè, tout zanmi m konnen m pa renmen soti al nan restoran. Vibe two chante konsa. One night stand. M tèlman toujou grangou, se, kijan yo rele sa? Se take out. Kòmsi tou pran bagay la m tou ale. M pa renmen chita nan restoran ni al pran vè, dayè m pa bwè alkòl, m pa anyen. M pa renmen sa. M panse si yon moun fè l, se byen pou nanm ou, men tou se pi gwo malè pou nanm ou tou. Ok! Ou fin pale wi. An ou fin pale wi bon. Wi. M wè Rigolo vrèman li bat nou wi avèk repons yo aswè a la nan emisyon an. Alò, nou rete pou nou di Rigolo yon gran mèsi. Yon gran mèsi dèske w te pase nan emisyon an pou la dezyèm fwa. E m ap, depi m vin Monreyal, m ap toujou vini. Sa se kay ou, nou te ba w kle a. E sa fè w vini la? Wi, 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 show a lòk nan men nou pou mwen. Wi, wi, kle a. Kle an nan men w. Alò ki vle di depi w vin Monreyal, fòk ou pase nan show an. N ap tann ou. Isit se kay ou. Alò mèsi dèske ou te pran tan w pou te vini nan Jen and Jen Show. E n ap tann ou pou twazyèm fwa ankò nan Jen and Jen Show. Pou yon ènyèm fwa. Mwen menm se mwen ki pou di nou mèsi paske se toujou yon bon moman de detant avèk de jantiy demwazèl k ap poze de bèl kesyon epi notre cameraman opérateur Reggie e mesye sa ki ouvè zye m ki ouvè zye m nan lavi kounye a zye m byen kale m ap gade yo nan boul figi yo nan boul figi yo m pa bezwen pale men tout moun konprann sa m ap pale a non non e pa tout moun sa k dwe konprann a konprann vwala moun ki pou konprann depi yon moun ka fè w wè kijan pou fè lajan. Se je w li ouvè, ou konprann? Mèsi Régie, mèsi ou menm tou Jenny, lòt Jenny an. E tout moun se gade show sa, paske show sa li trè enteresan. Li pa yon show k ap mete w nan ti soulye menm jan avèk William Kézier. Okontrè, li mete w nan yon gwo soulye, se ou k degaje w, degaje w, boure soulye a pou l ba w pwoblèm. Vwala. Ou fin pale, Rigolo, ou fin pale. Alò, mèsi de kote pa m tou, paske nou wè w se yon moun ki fidèl a nou menm e n apresye sa anpil. Donk, nou swete wè w ankò yon pwochèn fwa pou Jen and Jen Show. Alò, n ap di tout moun mèsi ki t ap gade emisyon sa, emisyon pa w la. Alò, n ap ba nou randevou pou yon pwochèn emisyon Jen and Jen Show. Show pa m nan, show pa w la, show pa nou tout. A byento, bye bye.